Sa vle di ke pou viv Etazini, mantalman fò w prepare. Strès, bil isi Ozetazini, se youn nan pi gwo presyon ki koz yon pakèt moun tiye tèt yo. Dezyèm bagay la se timoun, ha ou pa ta imajine sa. Kon di Dadoudou, ou pa ta believe that, ou pa ta believe that. Ou wè timoun isi Ozetazini, son gwo responsabilite. Si moral ou pa bon, ou pa fè timoun isi. 1, fòk paran al travay, sa di gen 2 posibilite. Tankou mwen menm, ou gen dwa m al travay maten, epi madanm mwen al travay nan aswè. Fòk nou youn ret a timoun yo pou jere l. Kounye a, si w pa gen tan sa, fò w mennen l nan daycare. Daycare yo pa gratis. Yo chaje w pa è. Ayisyen di w isi pa awa. Yo chaje w pa awa. Sa di Ayiti ou alèz, ou gen dwa kòmsi lage timoun nan kay yon zanmi, kay yon tonton. Pa gen sa isi, tout moun okipe, tout moun bizi. Tout moun bizi. Sa vle di ke timoun isi son gwo responsabilite li ye. E sa t fè, sa m ap di w la li fo men son verite. Gen moun isi ki di w li pito gen chyen ke l gen timoun. E menm chyen an son responsabilite. Paske si w gon chyen ou pa ka okipe l, on chyen ou gen lakay ou, w ap maltrete, ou ka pran prizon pou li wi. W ap kite sa tande. Ase bagay yo anpil men si m tonbe pale yo nan pwogram Biden sa t gen la kounya, gen moun k ap di w TT ou menm w alèz kote w ye a bon m bay vag. Men se lè w ladan l w ap konn verite a. Sa di w wè, gen anpil moun isi, gen plis suisid isi ke Ayiti wi. Prèske chak jou gen moun ki tiye tèt yo isi. Ou konn sa? Bon m kite sa ok. Paske ou wè isi, pa gen bagay kòmsi, ou wè gen nèg pafwa k ap fè eksè. Ou pa gen anpil nèg pa egzanp, ki lè yo mouri oubyen lè yo malad nan granmoun yo, se chen k ap tranpe kasav pou yo. Fè eksè nan jenès yo, yo pa sere anyen, yo pa konsève anyen, yo pa kòmsi jere, ou wè isi, se ak bidjè moun fonksyone. Sa di e sa t fè gen anpil moun Ayiti ki pa konprann reyalite a. Ou annik rele moun nan ou mande l tan kòb, moun nan pa ba ou l epi ou fache ak li. Bagay yo pa konsa. Moun nan gen bidjè l pou mwa a, li konnen l gen tan depans pou l fè. Li pa t gen plan pou ou. Kounye a ou rele l mande l tan kòb, epi l pa ba ou l ou fache. Bagay yo pa fèt konsa. Lavi isi pa fasil jan n kwè l la. Bon, ban m di nou, bon m p ap rete nan sa paske sa w tande a l ka fè kont, men se yon verite l ye. Men w p ap konprann li non. Toutotan w pa la, ou pa, toutotan w pa nan reyalite sa w p ap konprann li. Men m byen, ou wè pwogram Biden nan la, m kontan l anpil. Gen anpil ti jèn ayisyen, gen k kòmanse plenyen la tou wi. Ou wè isi Ozetazini, li pa sèvi ak moun ki parese. If you're lazy, stay in your country in Haiti. Depi w parese, rete lakay ou, pa vin la. Etazini pa sèvi a parese, paresèz. A Etazini, pou yon nèg ka fonksyone nan peyi sa, fò w aprann leve bonè dòmi ta. Wè mwen menm, li konn inè, dezè di maten, m fenk kare nan lari m nan travay. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Ou konprann sa m di w? Imajine ke I'm a school bus driver. Chak maten m ap leve a 5 è pou m gentan rive pou m kan premye pick up mwen at 6 in the morning. A 6 è nan maten pou m pran premye timoun. Sa di chak maten ke l te gen nèj, lè gen gwo nèj pafwa yo, bon se nòmal yo cancel, pa gen lekòl, pa gen klas. Yo peye m pou sa wi. E pwofesyonèl m ye. Lè gen nèj m kontan y ap peye m menm si m pa al travay. Lè gen nèj, sa di ke gen lapli, ke gen nèj, fò w leve a 5 è di maten pou w rive nan travay ou. Sa depan de ki distans travay ou ye. Sa di Etazini pa sèvi ak parese. Sa di si w wè w parese, w pa leve ni lou ni lejè ou Ayiti, pa vin panse w ap vin fè bèl Etazini. Non, w ap dòmi anba pon. Donk si w pa vle dòmi anba pon, fò w aprann travay. Sa di sa son gwo presyon. Imajine lè ti jèn nan, li nan laj sa yo, kòmsi li gen, li, fòk li etidye. Li gen presyon bil sou do l. Paske tout alèz moun yo alèz la, se Ayiti yo alèz. Kou yo isi, bagay yo pa menm jan. Moun nan abite nan yon kay, pa egzanp, sitou si e nan New York City. M pa konprann bagay sa. Nenpòt ti kounouk kay nan, mwen m pa vle wè kote, bon dezole wi men, Menm pou blag m pap ret New York City. Menm pou blag. Dezole pou anpil bon zanmi m ki ret New York. Men menm pou blag m pap ret kote konsa. Tande byen. Nenpòt ti kounou kay e New York City, yo mande w 3000 dola pou li pou pa mwa wi. Ayiti w ap peye yon ti kay chak 1 an. Isi se chak mwa pou peye l. 3000 dola ameriken pou w ap peye yon ti chanm kay. E nan Manhattan la a wi. M bay vag. E koute, bon m ale ak zanmi sa a. Se bagay yo anpil wi. Ou wè genlè fò m fè yon emisyon espesyal sou reyalite Etazini. Men, gen moun ki pap kontan. Se pwoblèm nan sa. Paske ou wè pwoblèm, si ou wè Biden nan la, m pa vle deranje moun. Men, bagay yo anpil. Ah, w ap fè dezòd, Pablo. M pap pale, papa. Ok.